w la jodi a se bon, bon news. Gon ti fanm ki fèk tonbe nan vil la menm. Ou wè pou ta wè manzè frè m. E vre nèg? Wi. Ou pa konn ti dam, ti dam ki rete bò kote. Ti fanm a dèdèt la? Wi. Gen lè w gentan wè manzè? M gentan wè kiyès wi nèg. Kòmanse griyen tout dan w. Yo, sa w pa ka pran. Yo, manzè nan menm byen wi nèg. Sa fè sa. Sa fè sa, yo, fanm sa byen kanpe nèg. Oh! A monchè. On machwè grafi ti nèg la, e ou bezwen. A monchè, ou tou lèd. A monchè nèg. A monchè. Ou pa gen talan pou fanm sa. Ou tou sanble on bèbè. A monchè nèg. Pawòl ou pa dwat. Yo! E pa lajan ki fè bonè non men. Fò w konn sa ou pral di fanm nan. Wè nèg, misye tèlman gen lajan nèg, fanm sa se mwen y ap renmen nèg. Ou pa gen lajan, on ti grapyay ou ye nèg. Ok, kòm m wè ou, kòm ou di ou gen lajan, ou gen bèl tenis nan pye w, mwen wè se sandal ki nan pye m, menm rad m pa prèske ka mete. A monchè, sou la nèg, ou pa ka gen fanm sa non nèg. Men fanm sa se nan men m y ap ye. Lajan pa fè bonè, yon jou m ka gen lajan tou. A monchè, lajan, w ap fin ka gen lajan nèg. Kay a moun w ap kase pou jwenn lajan. Yo m pa nan pale ak nèg konsa ankò, papa. Se la mesye, san ke m pa jwenn manzè, paske m non plèd avèk ti vakabon yo rele Dekoupe a, m ap deplase san m pa jwenn manzè. Way, vin ba l silvouplè. Bonswa wi. Bonswa. M espere ke m pa deranje w paske m wè ou t ap mache vit. Non, ou pa deranje. Ok. Bon, m rele w la se pou yon rezon vrèman enpòtan pou mwen e l gen pou l enpòtan pou ou tou. Ki rezon? Rezon an se jis ke ou se yon moun m ap swiv lontan nan zòn nan. Men sa vle di ke ou se yon moun ke m vle zanmi avè l. E pa, m p ap chache zanmi non. Ou ka wè tout moun nan zòn nan dèfwa yo konn ap rele m masisi, paske yo wè m pa tèlman chache bay zanmi, mennaj, bagay. Men ou, pou jan m ap swiv ou nan zòn nan depi lontan, sa ka gen anviwon katran m ap swiv ou nan zòn nan, m wè ki jan de moun ou ye, m vle zanmi avè w. Ou vle zanmi avè m? Wi. Men m pa zanmi avè tout moun non. Bon, m konprann sa wi paske m yon enkoni pou ou. Mwen menm m konn wè w, men ou pa konn wè m. Sa k fè w pa konn wè m paske w pa ret sou mwen. Men mwen menm m konn rete sou ou. Sa vle di w se yon moun ke m vle bò kote m pou n ap pataje de ide. Pafwa, pafwa m konn santi m sèl pou nou chita yon kote pou n ap pale. Men ap vin konn lòt plis. Bon, anfèt, anvan w pale, m se Isalde. Kama. Ok, anchante Kama. Ou gon bèl non. Mèsi. Dakò. Bon, m espere ke sa k gentan nan ide m la, se ke m gentan zanmi avè w. Pa gen pwoblèm. Men, pa gen okenn prèv pou montre m sa. Jis ban m yon. Dakò, Kama. Enben, kòm m ap desann anba, kòm ou te di ou pa tèlman prese, ou ka pa voye anyen. An nou fè wout sa pito, nou fè ti mache pou n ap pale, pou n konn lòt plis. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ke di li pou ki pran fanm sa nèg wè. Bon, m te wè li te pase la, ban m tann li la. Pase fanm sa e mwen pou ki pran yo nèg. Fanm sa fanm pa san batè fanm pran yo nèg. Misye wè gade fanm sa. Oh. Kòman renmen sa ye plis? Oh cheri, m pa ka renmen w, sa di m renmen w. Men non, ou pa ka renmen m paske m pa renmen w. Pa fè sa cheri, oh cheri, kenbe sa nan men w cheri. Oh, Rose ban m kòb. Cheri, ou gen lajan. Oh, Rose ban m kalòt. M pa janm gen dwa, m pa janm gen dwa frekante w nan vi m ankò. M te di w m gen pwoblèm lajan. Se pou lajan m t ap remake moun. Sa bon frekan wi. Sa m te di w menm? Yo pa koute kòb ou gen pou w ap ay nan di fanm bagay. Fanm pa renmen moun pou lajan. Wè, si w gen lajan ou wè fanm nan renmen w, mèt kwè, kon lajan fini, fanm sa pap renmen w ankò frè. Yo, m dezole anpil wi menn, paske lajan pa fè bonè. Wè nèg, si lajan te fè bonè nèg, m ta gentan fin remake manzè lontan wi menn. M santi sa wi. w te nan tèt a manzè. Wi nèg, yo, ban m di w nèg, manzè fout mwen yon kalòt nèg. Sa pa bagay pou moun te ri non, mwen oblije ri. Ah monchè, men se sa m te di w, m di w lajan pa fè bonè. Lajan ka pase, sa vle di moun nan bezwen erez. Cheri, ann ale non. Yo, m pap ka fin pale avè w non man. Nou toujou kolòn, n ap rete kolòn. Ann ale bebe. Lajan pa fè bonè non frè.